Ayiti se yon peyi kote tout bagay posib nan moman, sitou nan konjonkti peyi a ap viv jounen jodi a, sitiyasyon politik peyi a ki fin degrengole. Jodi a la, gen yon bagay ki prezante nan vil Gonayiv kote ke popilasyon an leve jwenn yon drapo peyi Larisi nan men estati Jean Jacques Dessalines ki sou plas Dam Gonayiv la, madanm, mesye. Se an Ayiti, tout bagay posib, jan nou wè m di l lan, madanm, mesye. Donk sa te etone tout moun kote yo rache drapo ayisyen an e yo mete yon drapo peyi Larisi nan estati Jean Jacques Dessalines nan, anprè sa a ki te lite pou ba nou endepandans lan. Nan Senmak, popilasyon an te pran lari, sektè demokratik lan, Pitit Desalin, sosyete sivil lan, madanm, mesye, te pran lari pou ke yo te kontinye egzije prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse, kite pouvwa a paske yo estime ke manda konstitisyonèl li fini, madanm, mesye. Donk se te yon veritab mouvman de pwotestasyon rara kote nou pral fè w viv, madanm, mesye, kòman anbyans sa a te ye nan vil Senmak. Nan Pòtoprens, bagay yo te vrèman dejenere nan kad manifestasyon ki t ap fèt 29 mas la nan okazyon, madanm, mesye, anivèsè konstitisyon 29 mas 1987 la. Madanm, mesye, nou pral fè w reviv kijan sa te ye nan lari Pòtoprens, kòman popilasyon an, Pitit Desalin, Moïse Jean Charles li menm, li te pran lari pou ke li te egzije Jovenel Moïse kite pouvwa a. Anpil derapaj, te gen anpil derapaj nan mouvman pwotestasyon sa a, malgre destinasyon Moïse Jean Charles se te pou rive Palè Nasyonal, men malerezman li pa t kapab rive devan la. Se konsa sitiyasyon prezante nan peyi Dayiti. Antretan, direktè jeneral Polis Nasyonal la, Léon Charles, li rankontre avèk atache de defans peyi Lèzetazini Damerik nan Pòtoprens sou kesyon ranfòsman polis nasyonal la, akonpayman polis nasyonal la li menm, li bezwen, madanm, mesye, pou ke yo kapab fè travay yo kòmsadwa. Se ansanm de bagay ki te pale. Swiv videyo sa a jiska lafen. Nou la pou n sèvi w. Non pa m se Elmuller Janvier. Nou kontan ke w la. Bonjour, bonswa tout moun, mèsi paske w klike sou videyo sa, mèsi pou atansyon ak ekout ou, mèsi paske w ap kite yon like sou videyo sa, mèsi tou paske w ap abòne sou chanèl sa, si w poko fè sa. Byenvni nan videyo sa k ap kòmanse. N ap anchene tou dabò avèk sa ki pase nan vil Gonayiv lan, madanm, mesye, kote byen bonè maten an, tout moun leve jwenn yon drapo peyi Larisi nan men anperè Jean Jacques Dessalines nan estati sa ki li menm sou plas dam Gonayiv lan, ebyen yo ise yon drapo peyi Larisi. Nou konnen Larisi te pwomèt peyi Dayiti èd li pou kesyon pwoblèm ensekirite k ap ravaje peyi a, aprè operasyon rate sa ki te koute lavi avèk plizyè polisye nan lapolis lan nan Vilaj de Dye 12 mas pase a, ebyen depi lè sa Larisi ap fè aktyalite nan peyi Dayiti kòm yon peyi alye peyi Dayiti ki prèt pou ede peyi Dayiti, anpil moun yo parèt an favè ide sa pou ke Larisi ta kapab ede peyi Dayiti. Yo pa rive idantifye ki moun ki mete l, jan n kab wè l la, drapo a, li nan men anprè Jean Jacques Dessalines nan estati sa, madanm, mesye. Ann swiv pou n wè èske gen ankèt k ap fèt pou konnen kiyès ki mete drapo sa, donk nou pa konnen, madanm, mesye. N ap anchene toutswit nan vil Senmak. Nan vil Senmak, jan n kab wè imaj lan la, madanm, mesye, popilasyon an, jan m di l lan, sektè demokratik lan, sosyete sivil la, Pitit Desalin, madanm mesye avèk plizyè lòt manm nan popilasyon an te pran lari pou ke yo egzije prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a, remèt kle palè nasyonal la, madanm mesye, pou l vire do l ale. Donk, popilasyon an te manifeste nan lari Senmak. Ann pèmèt ou swiv kòman anbyans lan te ye. Jodi a nou pran lari a ankò, èske nou kapab di n ki nouvèl inisyativ nou gen pou demen, si toutfwa revandikasyon nou pa respekte? Si revandikasyon yo pa respekte, demen si Dye vle, n ap bloke 2 ekstremite yo. N ap bloke ni nò, ni sid. E nou klè sou sa. E jodi a, nou di, jodi a se 29 mas. E sa fè egzakteman 34 an depi konstitisyon sa nou genyen la, libète dekspresyon nou batay, nou goumen pou nou genyen li, pou nou te kapab akouche demokrasi ke jounen jodi a Jovenel li vle aneyanti, li bezwen restore diktati anndan peyi a. 29 mas, nou konn kisa sa reprezante pou nou. Valè moun ki pèdi lavi yo, valè moun ki te batay pou te fè batay 86 la, pou nou te ranvèse rejim Divalye, ti rejim diktati ki t ap tòtire moun, ki pa t anpeche moun pale anndan peyi a. E jounen jodi a, nou wè arive phtk o pouvwa, e moun sa yo, se diktati yo menm yo vin restore. Yo fè pèp la pè. Ebyen jounen jodi a, nou ka remake dekrè, ou di mwens desizyon tèt anba pouvwa sanginè, pouvwa Leta k ap fè moun pè a, Leta ki enplike nan kidnaping nan, Leta jounen jodi a ki pa ka reponn a bezwen, Leta ki touye mèt nou Ferrier Dorval, Jovenel touye vin sensè. E Nan lari Pòtoprens, bagay yo te mangonmen, madam, mesye, kote pitit Desalin te nan lari an, plizyè sektè, plizyè milye moun te pran lari an pou yo te kapab fè tande vwa yo, egzije depa prezidan repiblik lan Jovenel Moïse tou pou ke yo mande pou kite pouvwa a, madam, mesye, bagay yo pat byen pase nan lari Pòtoprens paske te gen anpil derapaj nan kad mouvman sa a. Ann swiv yon ide kòman sa te ye nan lari Pòtoprens. Yon konba, yon konba, yon konba. E lanmè va avanse, e nan lanmè ban mwen. Pran lari a, paske nou gen yon ekip jwisè, yon ekip mafya o nivo nasyonal e entènasyonal ki pran peyi a an otaj. E n ap mande tout moun pou yo pran lari a, pou yo envesti lari a, pou yo vin defann konstitisyon an. Moun sa yo depi anviwon 10 an, ki gen ladan Clinton, la fanmi Clinton, madanm Clinton, avèk mari l, Bill Clinton, avèk yon ekip lòt moun nan entènasyonal la pran peyi a daso, ansanm avèk vòlè PHTK yo, gangstè, kriminèl, yo pa ofri nou anyen. Yo pran 4 milya 600 milyon dola, yo manje l, yo gaspiye l, yo sere l lakay yo. Olye pou yo fè devlopman envestisman anndan peyi a, se gang yo kreye nan katye popilè yo. Yo bay frè, sè nou yo, zanmi nou yo, zam avèk bal nan katye popilè yo. Enben nou menm nou la a pou n denonse tout enjerans sa yo. Nou la a pou n di tout sosyete sendikal la pou yo leve kanpe kont aso ke Léon Charles defakto, Jovenel Moïse defakto fè kont SPNH 17 la, sendika polis nasyonal la. Polis Nasyonal Ayiti, Direktè Jeneral AIPNH lan, Léon Charles, rankontre avèk madanm mesye atache de defans peyi Lèzetazini Damerik ki li menm nan Pòtoprens yo t ap chèche wè kòman yo kapab ranfòse polis nasyonal la, kòman yo kapab bay apui avèk polis nasyonal la. Madanm, mesye, m panse ke se yon bòn inisyativ, lapolis bezwen anpil soutyen nan moman n ap pale a, sitou aprè dènye evenman yo. Se la n ap mete fen nan videyo sa, madanm, mesye, n ap kontinye swiv aktyalite a pou ou. Non pa m se Elmuller Janvier, mwen te kontan pou m sèvi w. Mèsi paske w pral pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Mèsi tou paske w ap abòne sou chanèl sa e kite yon like sou videyo a pou nou. Nou renmen w anpil. Pran swen de tèt nou. Bizou pou medam yo, papach pou mesye yo. Tchaw tchaw.